pa tranche limonad, kote ke nou konnen Frantz akonpaye de yon avoka e avèk yon fanmi ki ta va reklame yon ansanm de tè ke ti peyizan okipe plis de 30 an e ke moun yo konstwi sou yo. Ebyen, jij la ta pral debake ansanm avèk pèp la pou kraze kay moun yo epi entèdi ke yo deside pran lari a pou yo kapab manifeste mekontantman yo. Ebyen, la yo sou yon sit kote ke prezidan Jovenel te konstwi, kote ke nou wè yon sistèm solè e akonpaye de yon ponp dlo ke li te fè pou peyizan yo te kapab travay tè yo. Ebyen, se menm tè sa a ke lafanmi Paul Brassens ta va reklame ki se tè li. La a, se ti peyizan yo ki ap prepare yo pou yo kapab foule beton an, pou yo kapab al di Frantz, Leta Ayiti, yo p ap negosye, yo p ap pran sa nan men yo. N ap rapwoche pou n kapab al wè ansanm revandikasyon yo. Prive. Se sa Jovenel Moïse te anonse. Li pa rete pa pèsonn tè prive. Ok. Sa se yon ansanm de revandikasyon peyizan yo nan zòn nan fè. Noël, n ap pran kad yo. Alò, tankou n di l la, se espas sa ke prezidan Jovenel Moïse te prepare bay peyizan yo e pou l te kapab pèmèt yo jwenn dlo pou awoze jaden yo. Enben, jodi a, fanmi Paul Brassens akonpaye de jij Frantz, ebyen, deside pou vin kraze kay moun yo. Donk, moun yo la, y ap manifeste mekontantman yo. Ou ka pran menm son odyo nan videyo a, wi. Papa yo Desalin ki te mouri kite tè sa pou yo jodi a, enben se sa k fè yo menm yo gen eritaj pa yo jodi a. Enben kòm gen moun entansyone, endividi ki di ke tè sa se pou yo, men nou gen gran paran nou yo ki te konn istwa tè sa, yo di non, tè sa pa pou grandon. Tè sa se papa nou Desalin ki te batay, ki te fè san koule, jodi a ki te ban nou teritwa sa. Enben sa fè menm jodi a, nou vin pran lari a pou nou rele anmwe asasen, anmwe tout moun ki di tè sa se pou yo, n ap rele anmwe, anmwe dèyè do yo. Yo mete ansanm pou yo vin kraze kay pèp la. Nèg sa yo son dèl vòlè, 2 boyis papye 9 sa yo te vin ak nan tribinal la. Kou sa pap pase! Nou sèmante 7 fwa 77 fwa. Kou sa pap pase! Kote Debreus avèk jij Frantz mete nou an otaj pou yo peze kou malere. Y ap fè djòb patwon yo. Y ap fè tout sa ki konnen pou yo kapab mete do nou deyò. An 96, peyizan yo te goumen mete grandon sa deyò. Jodi an, menm yon frè li te gen ki te rele Sirius Paul te di mesye ban m yon ti tè paske frè m pa t janm ban m. Nou te ba misye yon ti tè pou l travay. Se lè misye mouri, li oblije vann li pou l tere. Si Bwasèt Paul te gen tè, li ta ba Sirius. Men li pa t gen tè mezanmi. Poukisa se nou menm frè li te vin kote l pou nou ba l yon ti tè? Nou pa gade mal pou mal, nou te ba misye tè. Jodi an, li gen Frantz kòm pitit li. Li gen Debois kòm pitit li. M pa menm nonmen non pitit adoptif Bwasèt Paul yo non. Se moun sa yo k ap fè djòb patwon yo, yo kapab goumen, tiye nou, epi yo pran yon seri de chèf, yo peye kòb pou kapab entimide nou. Nou di non, sa pa ka pase. Nou deja fouye fòs nou nan tè a. Si se pou sa, yo mèt vini pou touye nou tout, paske nou fouye fòs nou pou nou mouri. Mèsi. Aba jij lan! Aba jij lan! Aba. Alò la, tankou n wè l, tankou n tande l, se deklarasyon kèk peyizan avan menm ke yo te, avan menm ke yo foule beton an. E donk la, yo te vin nan sit sa pou te montre nou sa ke ansyen prezidan te fè sou tè a pou te kapab pèmèt yo travay latè, pou bay peyi a manje. Ebyen la, yo pral desann nan bouk Limonad, kote ke yo pral kontinye foule sòl la, pou y al rele aba jij Frantz, aba dechoukè, aba vòlè tè. Donk se sa ansanm revandikasyon yo ye nan Bwadlans Limonad. Pale nou de tè a, pale nou, ou amenn nou nan tè a.